Nou genyen Pool Master ki te fè yon tounwa pandan wikenn nan nan Kanèl. Kote ke tounwa sa te gen 2 jwè ki rive nan final. Se Doc Mark vs Scardy. E nan lòt bò a, nan Easy, te genyen chanpyona semi final Haitian Masters lan. Kote ke Kili te fè semi final avèk Rodrigue e Coles te fè semi final avèk Babas. Nou pral konnen nan tounwa Pool Master a kiyès ki te chanpyon e nou pral konnen nan chanpyona Haitian Masters lan ki 2 jwè ki te kale ki pral fè final. Salitasyon ak tout moun. Ou sou chanèl paw la, Haiti Billard avèk Désir Julien Herlé. Ret branche, nap tounen pou plis detay avèk dot imaj ki pral montre w kijan konpetisyon sa yo te ye. Ret branche, pa deplase. De retour après la pause. Jan ke m te di nou an, final Pool Master Doc Mack vs Scardy. Mwen pral pote pou nou kèk imaj pou nou gade ansanm avè m. An nou gade. Nou kapab remake, wikenn pase, Doc Mack te fè final avèk Martino. Kote ke Martino te bat Doc Mack e Martino te chanpyon. Wikenn sa ankò yon fwa, Doc Mack fè final avèk Scardy e Doc Mack chanpyon. Jwè a pa menm kite Doc Mack choute sou boul 8 a 2 repriz, paske li konnen efikasite Doc Mack pap rate jan de boul sa yo. Donk, a 2 repriz, Scardy te oblije bay legen e li ba jwè a genyen paske li rekonèt efikasite jwè a. Doc Mack se youn nan jwè ki fè anpil final. N ap gade imaj yo la e m ap redi nou sa ankò. Gen anpil konpetisyon k ap òganize, se labouyi pou chat. Labouyi pou Doc Mack, labouyi pou Baby Boy, labouyi pou Martino, labouyi pou Coles. Paske jwè sa yo, ce sont des jwè ki prepare. Donk, depi lè tounwa a lanse, m te gentan di labouyi pou chat. Sitou, Baby Boy te elimine nan tounwa sa. Se nòmal pou Doc Mack ta ranpòte tit lan, paske li te sanse pa te vrèman gen gran advèsè anfas li ankò ki reponn nan nivo l, paske tout moun konnen kisa ke Doc Mack reprezante nan biya la la. Donk, sa se pou m te fè yon rapèl pou moun ki pa t la yo, pou moun ki pa t la yo, ki pa t ka fè le deplasman pou asiste final lan, men ki kanmenm kapab ap swiv emisyon an, kèlkeswa kote w ye, aletranje, ann Ayiti, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Donk, mwen pote pou ou rezilta Doc Mack vs Scardy. Doc Mack chanpyon sou le score de 5 a 2. Mentenan, ann pase nan semi final Asian Masters la. Coles vs Babas. Mwen te di nou sa deja. Coles lajman favori sou Babas. Byen antandi, Babas kòmanse rejwenn jwèt li te genyen an. Babas kòmanse ap jwe biya pi byen ke jan li te konn jwe l oparavan an. Men Babas poko fin atenn vitès de kwazyè li. Otomatikman Babas atenn vitès de kwazyè li, m panse ke Babas pral poze anpil kesyon sou tab biya la. Men, mwen te toujou di l, Coles se youn nan jwè k ap jwe meyè biya sou tab la. Coles se youn nan jwè ki aplike anpil, anpil, anpil. Sa pa etone m ke Coles rive nan final. Non, Coles merite sa. Paske li aplike, li jwe. Depi ke w travay, w ap pase. Se nòmal. Elèv ki etidye plis lan, elèv ki travay plis lan, se li k ap pase. Sa se toutafè nòmal. Ebyen, Cole, m ap souke boul 8 la pou ou, pou m di w felisitasyon. Félicitations encore une fois mon ami, mon frère. Ou pral fè final. Ou pral fè final e mwen espere ke w ap gen menm konstans lan. Mwen espere ke eta sante w ap reponn afen ke pou kapab ranpòte konpetisyon sa a. Coles an final. Mentenan te gen Kili ki t ap jwe avèk Rodrigue. Vye Tig lan. Yon match kote ke lè l te kòmanse, Kili pa t a 100 pou 100 de li menm. Sa tout moun ka wè l, tout moun viv li, se te yon Kili mekonesab o debi de match la. Kili tèlman te mekonesab, Rodrigue te arive ap mennen 7 a 2 sou Kili. M pa konn sa k te pase Kili, men Kili pa t kòmanse match la a menm 20 pousan de li menm. Kili pa t kòmanse match la a menm 20 pousan de li menm. E Rodrigue li menm t ap jwe a 70 pousan de li menm. Donk jwè ki t ap jwe a 70 pousan de li menm nan, se nòmal pou ke jwè sa li menm li ranpòte viktwa. Lè Kili vin reveye l nan match la, li vin twò ta pou li. Li vin twò ta pou li, paske kamyon an te gentan al kite l. Tig lan te gentan tèlman kouri nan forè a, kote l rive an pou Kili jwenn li, Kili ap bouke. Kili fè erè twòp nan debi match lan. Kili pa t rantre nan match bonè, li tankou yon ekip foutbòl ki ba ekip advès lan letan pou l jwe epi l ap obsève pandan 15 minit yo. Apre ke l fin obsève pandan 15 minit yo, li pral sòti le grand jeu. Men pafwa, fòmil sa pa mache toutan. Lè w ap obsève pandan 15 minit, w ap obsève yon ekip k ap jwe pandan 15 minit, nan 15 minit sa ekip sa ka gentan 3 a 0 sou ou. E lè mentnan ou pral deplwaye gran jeu w aprè 15 minit, ou pral deplwaye gran jwèt ou, ebyen, li vin twò ta pou ou, ekip la gentan 3 a 0. Se sa k rive Kili. Kili ap konstate lè dega, l ap konstate Rodrigue k ap jwe sou tab la pandan ke li menm li poko rantre nan match. E lè l pral deside rantre nan match, li vin twò ta pou li. Rodrigue bat Kili 11 a 6. Menm jan tou Coles bat Babas 11 a 5. Nou kapab remake tou 2 jwè yo ki pral fè final ki se Coles vis Rodrigue. Nou kapab remake ke tou 2 jwè sa yo, yo pat kite jwè yo fè mwayèn akseptab la. Byen antandi, Kili te rive 6. Men se pa yon mwayèn ki akseptab nan nivo Kili. Nan nivo Kili li rive 6. Yo bat ou 11 6. Li pa akseptab. Paske se Kili. Omwen, tout moun te atann yon 11 9, 11 10, poukwa pa 11 8. Men 11 6 lan, se pa nivo Kili. Menm lè nan lòt bò a, Coles bat Babas 11 5. Donk, lè w pran skò ni Coles, ni Rodrigue, li bay 22. Lè w pran skò Babas avèk Kili, li bay 11. Sa vle di ke 2 jwè sa yo, a yo 2, yo pa depase 11. Donk, ou gentan wè 2 jwè ki bat yo, yo pral diskite final sa jiska lemoyid. Paske se 2 jwè ki te metrize advèsè ki te anfas yo, e se 2 jwè tou ki kalifye pou yo rive kote yo ye a. Si ke ou ka metrize Kili, ou pa kite Kili rive 8, 9, 10, ou ka metrize Babas, ou pa kite Babas rive 6, 7, 8, 9, 10, m panse ke final sa pral bèl. Li pral yon bèl final. M ap fè yon ti souke tchatcha pou Rodrigue ki bat Kili 11 a 6. N ap souke boul 8 lan pou Rodrigue ki bat Kili 11 a 6. Bravo, bravo, bravo Rodrigue. Mentenan, ban m moutre nou yon erè stipid ke Kili fè. A ce niveau, Kili pa gen ankenn jwè biya k ap dakò avè w. Ou fè yon erè monimantal, stipid. Ou gen boul nan men w, ou tou senpleman bezwen file boul ou a, epi pou file boul 8 ki te deja prèske sou ban nan men nan bouch twou a. Kili, ou gen boul nan men. Ann gade imaj la pou nou wè. Ann gade. Kili gen boul nan men. Ann gade avè m la. Kili fè yon falo chat, se kòmsi m ta di w li pa fè tèt li konfyans. N ap gade imaj la. Se kòmsi m ta di w li pa fè tèt li konfyans. Ou gen boul nan men, ou rete yon grenn boul sou tab. Li pa fè tèt li konfyans. Li fè yon falo chat kote ke boul blan al benyen nan menm twou ke l te rele an. Sa se mank de konfyans. Ou gen boul nan men, fini pati w. Donk li chwazi bote boul blan an pi wo, si tout fwa li rate boul pa l lan, pou l tou fè sekirite a, li jwe avèk prekosyon. Donk otomatikman ou gen boul nan men w, ou pran tout prekosyon sa yo, sètadi ke w pa t gen konfyans ke w t ap file boul la vre. Paske la men sèdi, boul nan men, ou grenn boul ou rete, apre sa pou file boul 8. M ap frape m pran ti bann, m sòti, epi m file 8. Men l pa t wè l konsa. Se ka petèt strès, presyon, fanatik, tout moun ki ka koz ke li fè yon erè konsa. Oubyen mantal la pa t prepare. Ann retounen gade erè sa ankò. E se erè sa ki kondane Kili nan match la. Ann retounen gade l pou nou wè. Èske nou wè? Èske nou konprann sa Kili fè la jounen jodi a? Ok. Kili m pa gen okenn pwoblèm. Ou te ka chwazi fè rezèv la. Men mon ami, ou pa oblije al benyen dèyè boul sa. E se pati sa ki mete Rodrigue 10 a 6. Kote ke si Kili te bat, li ta pral 9 7. Donk a 9 7, semi final la relanse. 9 7, tout moun nan batay. Men piske w fè erè sa, Rodrigue vin 10 6, ou retounen dawonn ankò. E jounen jodi an la, Kili, ou t ap jwe yon bèl biya. M pa ka konprann kòman w fè pa reponn nan match la la. Mentenan, an nou gade dènye pati ki fè Rodrigue 11 a 6 la. An nou gade ansanm avè m. Èske nou wè? Donk, nou eseye konprann rezon ki koz Rodrigue bat Kili. Rodrigue mantalman te reponn nan match la. Menm lè tout kou l eseye fè yo, se pa tout ki reyalize, men mantal la te reponn nan match la. Mwen te pwomèt nou ke mwen t ap pote yon ti videyo kote ke Kili ap jwe nan konpetisyon sa. Ebyen, ann asiste avè m kèlke kou, kèlke boul Kili te file nan match la. Ann asiste avè m. Nou wè, donk, sa l ap, jan n ap gade l la a, nou wè se yon jwè k konn jwe biya. Nou wè ke Kili se yon jwè ki aplike nan biya. Gad jan l ap depoze boul yo. Gad jan l ap file boul yo pou nou wè. M pa ka konprann kòman Kili fè fè yon erè konsa. Donk, Kili, mon ami, m panse ke w ap pran sa kòm leson. E li lè li tan pou w reponn nan gran konpetisyon yo. Pou ke w ka genyen plis respè. Si ke w pa vle reponn nan gran konpetisyon yo, respè pou w ta genyen an, ou p ap genyen l. Donk ou dwe reponn nan gran konpetisyon yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. De retour après la pause. Nou konnen Rodrigue te jwe nan klèb ki rele Zili. Donk, Zili vin fème, Rodrigue mentenan te desann nan Izi le 30 me e l fè deklarasyon ke li se jwè Izi. Le 30 me, Rodrigue te desann nan Izi, li fè deklarasyon ke li se jwè Izi. Zili fème, klèb la pa an fonksyon, jwè a bezwen afilye avèk yon klèb, li santi li pi konfòtab nan Izi, donk jwè a li menm li fè deklarasyon, li di ke li se jwè Izi. Ann tande deklarasyon sa silvouplè. Mesye, se mwen menm ki le parrain du bien en Haïti. Jan w wè ke mwen se yon nouvelliste. Nan moman an, m ap akonpaye Izi nan tout sa pou l fè. Sponsorize mwen nan tout sa pou l Izi, m se chwa Izi. Nenpòt sa k ap fèt, Izi avè m. E m a Izi tou. Paske je suis le parrain du billard en Haïti. Rodrigue se jwè Izi, nou kontan sa. Nou gen yon bèl jwè avè nou la. Bon bagay Rodrigue. Donk, nou sot tande deklarasyon Rodrigue lan. Se pa moun ki di l pou li, donk se Rodrigue ki di l pou tèt li. Donk nou tout tande deklarasyon an. E si w pa t byen tande l, ann retande l ankò. Mesye, se mwen menm ki le parrain du bien en Haïti. Jan w wè ke mwen se yon nouvelliste. Nan moman an, m ap akonpaye Izi nan tout sa pou l fè. Sponsorize mwen nan tout sa pou l Izi, m se chwa Izi. Nenpòt sa k ap fèt, Izi avè m. E m a Izi tou. Paske je suis le parrain du billard en Haïti. Rodrigue se jwè Izi, nou kontan sa. Nou gen yon bèl jwè avè nou la. Bon bagay Rodrigue. Donk, nou retande l yon dezyèm fwa. M panse ke Rodrigue fè chwa l. Rodrigue di li se jwè Izi. Pa gen deba sou sa. Mentenan samdi sa, n ap tann tout moun nan grann final ki pral opoze, grann final Haitian Masters ki pral opoze Coles vis Rodrigue. Men menm, m p ap fè deba sou final sa, m p ap bay kòmantè sou final sa, e m p ap bay pousantaj sou final sa. Tou senpleman, se yon match 50-50. Coles fè gran retou li, kote ke Coles ap jwe byen, l ap aplike byen, e Rodrigue egalman, li fè gran retou l, kote l ap jwe byen, l ap aplike byen. Se nòmal pou Rodrigue fè gran retou l. Otomatikman w ap jwe pou klèb Izi, ou pa ka pa jwe byen. Paske moral ou sipoze a pwen pou w jwe nan Izi. Otomatikman ou fè pati de klèb la, nou avè w. Samdi n ap tann tout moun nan final sa. Haitian Masters, Rodrigue vis Coles. Se la n ap mete yon fen ak emisyon an. Nou te kontan avè w. Ou te sou chanèl paw la, Haiti Billard, avèk Désir Julien Herlé. Like, abòne, kòmante e pataje. Mèsi, a la pwochèn.